Èske l ba w yon bagay ban mwen osi? Ki yan dekri m li menn, dekri m ti dam nan. Li pa tèlman wo. Li pa tèlman wo e li pa tèlman gwo tou. Li mens. Kyèt menn. Talè monchè. L avèk yon alonj. L avèk yon alonj. Lalonj? Wi. Epi depi, a monchè, ou ta retounen lakay la menn. Ou ka wè ti dam nan vin kote m kounye a menn. Li di m konsa l ap tounen kote w monchè. A monchè m ale menn. Tande non! Li di konsa si l pa vin kote w, li di si l pa vin kote w l ap voye yon moun kote w kanmenm. A m ale m pa rete. Kounye la menn mete m byen fre menn. Kounye m pral rete deyò a pou m konn sa k ap fèt. Kyèt. La, manzè pa ka di m pa fre. M byen nòmal. Wouy! M cho la menn. Ale wè Dionel sa menn, misye gen sou li tou menn. Ale wè fanm nan pede vin la menn. E pa dat m kanpe la non, m pa janm wè jenòm nan e se la yo l rete. E m vle antre rapid yon fason pou nèg sa, vye frè m sa, lè m antre pou l pa pran lwa sou mwen. Kounya sa m pral fè la? M fè yon ti kanpe toujou petèt si l ta sòti, m gade pa ansanm avè l. M pa ka ale a sa non, fò m jwenn avè l jodi a. Kounya la yo bay nèg la yon komisyon pou l ban mwen, misye pa janm ban mwen li. Ban m al deyò a kounya. Chèt mesye, dat m kanpe la mesye m pa janm wè Iklè menn. Iklè lage m twò long nan baz sa papa. Ay non moun fon ti dyalòg la non menn. Mezanmi sa sanble a madam nan wi. Kyèt m pa vle al kote dam nan la pou e pa li non. M ap poze m la toujou. E sikilasyon m ap fè m ap rete la pou m wè si l ap rele m. Depi e li l ap rele m. E gade li. Podyab gade abiman l. Se abiman sa yo mezanmi humm lavi sa. Ey jeune homme! Vini m pale w. Se depi lè m fin kwaze ti dam nan m pa janm wè l ankò non menn. Kyèt, sanble l ap vin la. Ay! Kòman m pale w cheri? Bonswa, kòman w ye? Bonswa. M pa janm wè w. Depi lè w fin ban m nimewo w lage m. M pa lage w. Cheri, ou te di w ap panse pou mwen, m wè sa pran twòp tan cheri. Ah bon, pran ti pasyans. Non baby, m pa ka pran pasyans ankò paske m santi m soufri twòp. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Mezanmi e pa e ou, m lòt bò a m ap gade menn. Mwen e pa dat m kanpe la non, m ap gad si m wè w. M pa t vle rantre. Ann avanse non. Mezanmi m pa janm wè w non. M la m poze, e pa dat non m kanpe la. M gen plis ke inèdtan depi m kanpe la ap gade pou m wè si w te ka sòti. Mwen m panse w pa t la. Mwen. Non, fò jis kreye yon fason pou mwen silvouplè. M panse ou ka tou ban m repons ou jodi a. Ah bon, m panse m ap panse sou sa. Non, non, non cheri. Si w ale lè w kite m la, m ap tou mouri. Paske m pap ka ret tann ankò. Ebyen, si w wè sa m prale wi. Enben cheri, ou pito m mouri? Jiskaprezan menm m pa di sa. Men jis, m panse yon senp ti repons. Pap pran anpil tan, ou ka jis fè sa pou mwen. Ah bon. Silvouplè. Ou pa serye ditou non. Monchè m te la wi, m t anndan an. Kòman w ye menm? Sa w konnen cheri? Anndan an m di w m te anndan an, m t ap mete m fre. Epi w ap ri cheri. Non oh. M t ap mete m fre, paske lè ke zanmi m nan ban m nouvèl la, ou te bay yon moun komisyon ban mwen? Wi, m te pase la, m te wè yon mesye kanpe la, e zanmi w li ye? E zanmi m wi. Sa w wè, mwen menm a misye konpare nou cheri. Men cheri, pa pa serye, ou konnen m renmen w baby. Ah bon sabat la. Jiska prezan mwen m pa di w pa serye. Jan m vin konn ay. Men m panse si w te kwè mwen mon cheri, dat m ap koze ansanm avè w, w t ap jis ban m repons lan w fini. M wè ke m panse dènye jou nou kwaze an, m ap renmen avè w. Sa w panse? Nan ki sans? Ou pa wè nan ki sans, nan ki fason? Monchè, ann pase trè sou sa. Sa k pase menm? Kòman w ap bouje? Poze, ban m di w non, m p ap ka rete twòp pale ansanm avè w non. Paske w konnen m deja fè anpil tan kanpe la ap tann ou, m pa t janm wè w. La sa vin rann m p ap ka fè plis tan toujou. On bagay m te pase ba ou la pou tout sa w gentan fè pou mwen, m wè m dwe ede w. Se vre m pa grandam depase, men m panse m ka ede w jan m kapab. M panse a sa m pral ba ou a, w ap ka achte kèk bagay ou gen bezwen. Ou ka achte lòt rad, paske m wè w anvi fre. Aha cheri mwen, m gentan fre, e pa anvi fre, m gentan anvi fre. E fòse m ap fòse pran nan men w tou. Paske pou frèch m gen cheri, ou pa gen bouch pou pale. Men cheri, kòm w ap jere m, pa gen lechwa. Li pa twòp non, men li ase pou achte sa w gen bezwen. Men cheri. Pou achte ti frèch epi tou dlo a tou bagay ou konnen lè m te lè m pa t gen kòb pou m te peye moto a se ou menm ki te peye l mwen tout sa se te nan kòb dlo a. Humm pa gen pwoblèm non. Epi si w vle tou w ap ou ka degaje w fè yon lòt ti komès apa de dlo a. Ebyen cheri, kòm se repons lan w ap pot ban mwen, m oblije ap tann ou cheri, m pa ka mete w cho. Pa gen pwoblèm. Ebyen ou ka, men kilè w panse sa ka fèt menm? Bon m pa konnen, nenpòt lè nou kwaze. Ou pa toujou pase sou katye an la? Ah wi, m toujou fè la, sitou e la m abite. Ebyen m espere yon lòt lè m a wè w ankò. Ebyen ok, m pase. Ebyen dakò cheri, m kontan wè w. Ebyen ok, n ap pale ankò. Dakò cheri. Men cheri, sa w konnen, m gentan twò fin abitye avèk dlo a. E poutèt sa. Twò fin abitye a dlo a. Ki pa ta poko pi bon si w ta mete lòt ti bagay sou li? Gen lòt plizyè lòt ti kalite bagay ou te ka pran. Bon, m pa konnen. Epi achte bagay pi achte, achte rad. Rad? Oh, cheri. Pa gen pwoblèm. Bon, m ap fè w sezi wi. Sa k fè m, bon m di w, sa k fè m di w achte bagay sa yo, e pou w ka eseye nan sans mwen wi. Kouwè ti blòdè yo. E pa sa, w ap achte bagay nòmal met sou ou. Ah, ok. M wè gen de seri bredjenn deyò a tou. Nèg yo gen yon jan yo abiye, mwen m pa ka konprann yo non. Ebyen achte rad. Ebyen m pa gen pwoblèm. Bon, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou wi, m te di w deja wi, m p ap ka rete twòp non paske ou konnen m gen yon frè m, nèg sa pa jwe non. Enben, ou pral pran moto la? M t ap kanpe la wi, men m genlè m ap fè yon ti mache pito paske si m kanpe la m ka pa janm ka jwenn moto. Men ale non, ou di w fò la li menm li pa jwe. Enben ok, m te kontan wè w wi. M swete pwochèn fwa lè m wè w ankò pou w abiye yon lòt fason. Enben cheri, ban m di w yon bagay. Kòmsi la, gen bagay m pa twò konnen yo. Fò w ta mennen m fè ti soti tou, tou sa. Pèmèt m di w sa, e pa kòmsi. Ou M ba w kòb achte sa w gen bezwen ansanm avè l, aprè m pa konnen sa pral depann de jan sa ye, si gon lòt bagay ka fèt, m a fè l. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mwen mèt ale. Pa gad dèyè non cheri. Non, ou pa bezwen enkyete w. Enben ok. Met yon vye djakèt e m fè cho anpil wi menn. E m pa ka soti san djakèt. E pa dat m voye Iska al yon bagay mwen la menn, Iska pa janm vini menn. E m bezwen soti, m pa ka kite la san moun, m bezwen soti m ka al chèche wout menn. Antouka banm fon poze m toujou. Petèt li kapab nan paske se a pye li ye. Bonswa. Bonswa. Silvouplè m pa ka, m pa konn si m ka antre. Nou mèt antre wi, nou mèt rale baryè a l ouvri wi. Li ouvri? Wi nou mèt rale l wi. Waw! Gen dat m pa al nan baz wi mesye. Dat semèn nan la fò m rive nan baz, m gen dat m pa wè nèg mwen yo non. M pa wè jilèt menm non. Fò m rive nan baz kanmenm nan jou k ap vini yo la. Frè m, Bondye avè w wi. Kòman nou ye? Papa m, gras a Dye nou anfòm. A nou la n ap kenbe. Kòman jou ye pou nou? Nou la, depi nou pa malad e nou gen kòb. Nou la kanmenm. Pa sèlman kòb la non, depi w gen Bondye nan lavi w tou. Men m pa konn. Enben, m toujou gen Bondye nan lavi m paske m gen lajan, m manje byen, m pa malad. Ou gentan fè lapè avè l deja? Oh, m toujou fè lapè avè l paske m pa janm nan diskisyon avè l non mwen menm. Non, èske ou gen yon asanble ke w mache? Asanble pa asanble, m lakay mwen la avèk lè m al nan bank. Al nan bank. E sa yo ki enpòtan? Ah, mwen m wè gen enpòtan e lajan ki enpòtan. Èske sa yo ka ba w lavi etènèl? Antouka, ban m al pran chèz pou mwen non, nou p ap chita? Non, nou p ap chita. Nou pa vin pou n rete. Nou p ap vin pou n rete. Sof ke yon mesaj Bondye ban m ba w, m vin ba w. Mesaj, bon m gen telefòn, Bondye pa voye mesaj la mwen sou telefòn. Ou pa gen telefòn, ou resevwa mesaj, men se pa mesaj sa Bondye ban m ba ou a. Yon lòt mesaj, yon lòt fason? Wi, espesyalman. Enben, m ap tande nou. M rive kote Jilèt la rive. Jilèt ap pede pale m de yon ti fanm menm, epitou mwen menm m pa gen ti fanm menm pou m pale. Chaje. Eps, bèl ti mizik, kanmenm m pale w. Jan solèy sa cho, sa mesye si w pa di m yon bagay serye, w pa bezwen kanpe m non paske m trè prese. Bonswa bèl ti moun. Salut. Kòman w ye? M anfòm wi. Anfòm wi. Nan zòn nan w rete? Sa k poze m la menm, m pa janm wè moun nan baz la la. Mwen menm, m pa janm wè Kanje non menm. Depi lè m te di misye ti dam nan te vin kote l la menm, m pa janm wè misye non menm. La misye trayi m non. M pa dakò sa non. Jamè. Alò, ou konnen lè Bondye ba w souvan fwa li ba w revelasyon sa yo, fò w bay yo. Si w kenbe yo, l p ap bon. Ou konprann? Paske w ap tounen yon responsab devan Bondye. Ay gen bagay ki pral pase, li bay revelasyon an davans. Menm lè moun nan pa dakò, kit li dakò, fòk ou bay moun nan revelasyon an. Ou konprann? Sa vle di, pa vle swa byen, Bondye wè m pral rich. Li vin di w sa, m pral vin pi rich ke jan m ye a. Sa va, yo, Tayi, alo menn. Oh. E pa Dionel ak pa chofè. Ah, ou konnen menn, poze menn. Dat m pa wè w menn. Ah, la e menn. Pa mache menn. Kote w la frè? Oh, m pa wè menn. M la ou konnen nèg poze. Ah. Mwen pase la, m pa rele m nan, m pa wè se ou non frè. Ah, bon ou konnen menn, m gen lontan m pa wè w monchè. Konnen sa fè lontan vre menn. Wi menn, epi m mande wout pou ou menn. E m pa wè misye non menn. Ya, m. Ou bèl wi. Mèsi. Poukisa w rele m? Ou rele m pou w di m m bèl oubyen pou w di m yon bagay? M te tou di w si w pa di m anyen serye pa rele m. Paske m prese anpil. M rele w cheri pou m ka pale ansanm avè w. Ebyen, si w ap pale, pale paske m prese. M pa janm wè a nèg sa non papa. Vrèman? M pa janm wè a misye non frè m. Enben apre sa menn, sa k regle menn? Ou konnen nèg poze. Fè bo gason. Ki bo sa frè m? Ki bo sa? E fò wi frè. Wap manje moun deyò a. Bon, pa sèlman rich. Pafwa, gen dwa yon lanmò l ap epanye pou ou. Ou konprann? Gen dwa yon sèkèy li vle kraze pou ou pou pi devan pou sa pa grav. Ou konprann sa m di w lan? Men, menm ke w pa aksepte, kit ou te aksepte, fò w dakò. Paske sa k pral pase a grav. Ou konprann? Antre fanmi an, m pa konnen, se yon revelasyon li ye, men sa k pral pase a grav. Si m pa bay li, m ap tounen yon koupab, oubyen m ap responsab devan Bondye. Ou konprann? Ebyen frè m, wè si e te mwen ou menm, a lèd de revelasyon sa, sèvant lan Bondye revele l la, si e mwen ou menm, m tou fè lapè avèk Kris. Ebyen m toujou fè lapè avè l, e kwè m di w m toujou fè lapè avè l. M pa janm nan bri avè l, m pa janm leve yon jou pou m pete diskisyon avè l mwen menm. Men sèl sa m kapab di w, pil lajan w genyen yo, pil kay, pil tè w genyen yo, sa yo pa pral oken kote ansanm avè yo. Lè w te vin sou tè a, kisa w te vini frè m? Ou pa t vin a anyen. Ki bo? Si frè m. Gon ti fanm map pale la baz. Ti fanm nan pa janm vle reponn mwen non kaka kap fèt ou fè. Sa w di m la? Ah, mwen ben nan dlo m ye frè. Antouka frè m. Pa sou anyen menm. Pandansetan, ou sispann foure dwèt nan manje sou tab la frè m. Mesye, mesye, mwen menm ki te konn nan bagay sa, ou bliye? Cheri, e pa de kesyon de prese cheri. Men si m prese, m ka di w m prese. Men ou gentan la cheri. M konnen m gentan la men son fason pou w ka pale pi vit. Non cheri, fò m pran tan m san pou m ka pale avè w. Ok, pale m ap tann ou. Wi, m te di w sa deja, ou konnen w bèl. Ya mèsi. Pandansetan m ap di w sa, ou konnen w nan sans mwen. Kòman m nan sans ou? Ou nan sans mwen cheri. Ebyen pale avè m pou konprann. M renmen moun ki dirèk. Ou vrèman enterese m cheri. Vrèman? Ou se yon moun m ta renmen genyen. Ou annik kwè m epi m tou enterese w konsa. Kwè m wi. Tèt chaje. M pa ka ri non mesye, franchman frè m, m pa ka ri. E pa blag m ba ou cheri. M pa di e blag. Frè m, lajan pa ka ba w anyen. Imajine w, èske w te vin sou tè a avèk yon bagay, pa vre? Oh, m te vini monchè, m te vini ak kòd lonbrik mwen epi mèt vant, tout bagay sa yo m te vini avè yo, epi m te vini a 100. Ou te gen lajan? Èske w te gen lajan ou te gen pil byen sa yo? M pa gen men yo te gentan di m si manman m fèt pòv, fè m pòv se fòt pa l. Men si m mouri pòv e fòt pa m. Ebyen frè pa m, m wè w sanble ak yon bon sòlda. Ah bon? W ap ri poutèt sa m di w la w ap ri? Non, m pa ri poutèt sa w di la, paske m etone w annik wè m epi tou m gentan enpresyone w bay sa w di sa sa. Ou enpresyone de sa m di a? Non, pa vrèman, paske m abitye tande bagay sa yo. M pa konnen. Èske m ka gen nimewo w? M pa konnen. Nimewo m? Kòm m prese, ou ka gen plis pou di m toujou. M konprann sa k ap travèse w. M ap ba w nimewo telefòn mwen. Epi tou n a pale plis paske m prese. Ok. Pa gen pwoblèm. Yo konn ap foure men w anba dife men. Ou bliye bagay sa? Ah, ok. Si m te sa m chanje. Antouka, m chanje. M pa prete non baz. Ou pa prete? Ou gentan ale menn. Pase, m pat menm konn si w te la menm. E gade m gade w rele m, m pat menm. Anben, kilè n ap wè menm? Li pa gen kòb sou li? Non. Djam. Ok, ok. M pa prete non, ale. Anrejistre li. M ap fè sa, mwen anrejistre li. Ok. M ka rele w, m ka rele w tout lè, m pa konnen. Ya ou ka rele m a nenpòt lè. E sòlda Si w ta vin jwenn Bondye, chaje zam anndan. Si w ta vin jwenn Bondye, l t ap ankò pi bon. M ap di w sa, frè m. Pandan Bondye revele sèvant lan, e m ta swete ke ou tande sa l ap di w lan, pou pa gen dega fèt nan kay ou a. Dega? Sa menm tranblemanntè pa ka kraze l non, jan w ap gade l la la. Ebyen, w sonje sa k te pase 2010? M sonje sa k te pase, men bagay sa p ap janm pase ankò non. Gen te pale plis, yo te di yo pa ka dis, yo pa ka dat. Antouka, madam, m ap tann, m ap tande revelasyon w lan. Epi mwen menm pou m konnen sa pou m di. M pa konnen baz. Kòm e nan zòn nan w rete, e m t ap pase la, m pa t menm konn si se la w te rete menm. Nenpòt lè m pase, menm ke m pa konn kay lan, m a mande nenpòt moun kay ou, epi m ale lakay ou menm. Ebyen pa gen pwoblèm non men. M pa prese non men m prese frè. M ka kwaze papa. Ok byen. Si gad tay mesye. Eyy. Ebyen, ou konn ou gen fanmi. Wi m gen fanmi. Men apati de sa Bondye revele m nan, bagay la ap grav. Talè madanm, talè. Pou di ou kwè se la menm, e la Bondye pou mwen menm. Wi. M ap deranje w. Non, sof si telefòn nan ap chaje sèlman. Ebyen ok, yon lòt fwa ankò. Dakò, m ale. Dakò, mèsi anpil. Dakò. Chet, an jwèt mwen m pap ka ret la non menm. Yon ti rès manje la ka la la, m al manje l la. Aprè sa m al dèyè bèt mwen nan jaden an papa. Ale papa. Kèt mesye, gad gwòsè mouda manzè mesye, manzè kalanbè mesye. Wi se la, wi se la. Genlè kèk kay pi devan yo nan zòn lòt bò yo pa la, m pa kwè. Wi se la l voye m, se la l voye m La l di w menm. Bon, Wi. Kòm ou di m se Bondye gwo, kijan l di w mwen rele?